Ok? Lè w rive sou CBP One, ou pral klike Login or Sign in. Nou menm sa nou pral fè, nou pral sign in. Ok? Non, ou pa ka itilize email. Pou sa nou pral fè a la, ou pa ka itilize email, aplikasyon sa se li w ap bezwen. Nou klike sou Accept. Ok? M pa reponn kesyon non, kite m fè demonstrasyon sa alèz la san pwoblèm. Ou klike sou Accept. Si w te gen yon account USCIS deja, w ap jis mete adrès email la avèk password la. Sa se si w te genyen deja. Nou menm, nou pral fè yon pretèks ke nou pa genyen, nou poko genyen. Kisa m fè? Mwen desann anba, mwen fè Create an account. Klike sou Create an account. Lè m rive sou klike sou Create an account, yo mande m kisa la, yo mande m yon adrès email. Adrès email ke mwen te genyen talè a, mwen pral paste li la. Ban m wè si m ka paste li, ok. Ban m al pran l. M ap jis bezwen paste li sou telefòn nan. Gmail la, ok, vwala. Fè ti tann mwen guys, m al paste adrès email la. Ok, mwen kopye. Ok, la mwen retounen sou Zoom avèk nou. Ok, la mwen pral paste li. Ok, men adrès email la. Mwen pran lang ki pi fasil pou mwen ki se fransè. Epi mwen di, mwen ka li e mwen aksepte e règ itilizasyon login.gov yo. Epi w klike submit. Otomatikman w klike submit, ki sa k pase? Yo gen yon kòd ke yo voye sou adrès email ke w ap itilize pou kreye account. Adrès m ap itilize a rele fabiennealias@gmail.com. Ok? Kisa yo di m? Yo di m yo voye yon kòd sou li. Sa m gen pou m fè? Ebyen, se kote, se nan email la yo voye l, mwen prale nan adrès email la pou m al chèche kòd la. Pou m al chèche l, kijan pou m fè l. La, mwen pral fon soti sou sa a, mwen pral mete tèt mwen ankò kòm host. Mwen pral claim host la, m ap fè va et vient. Poukisa m ap fè l? Se pou m pèmèt ke nou menm, guys, nou wè kòman va et vient an fèt. Kòman va et vient an fèt avèk CBP One e account gmail.com nan pou kapab kontinye kreye account USCIS la. Ok. Donk, pran ti tan mwen la, mwen pral claim host mwen. Claim host, ok, se la. Pran ti tan mwen, guys, mwen pral claim host la, oubyen mwen pral just bay host la vag. Ok, talè wi. Mwen pral stop sharing for now. Ok, mwen prale kounye a sou, nou konn kote m bezwen ale wi, guys. Mwen bezwen retounen sou account Gmail la. Mwen bezwen bay tèt mwen posiblite host. Ok. Ok. Mwen pral claim host la back. Tann mwen. Mwen pral claim host la back. Make host. Ok. Mwen claim host la back kounye a. La mwen ka pataje ekran m alèz. Mwen vini la. E mwen retounen sou account Gmail la, la mwen kwè ki la. Vwala. E se sa n ap chèche. Men ni. Men Gmail ke yo voye ban mwen. Nou wè sa l make la, li make Confirmez votre adresse courriel. Sa se CBP One ki voye l ban mwen, ki mande m pou m konfime adrès email. Donk, adrès email ke w itilize pou kreye account CBP One nan, y ap voye adrès sa, email sa ba ou pou kapab konfime l. Otomatikman, w klike Confirmez votre adresse email. Ok, m klike sou li. Nou wè, yo mande pou m kreye yon password. Sonje m te itilize yon password talè a. Menm password la, se menm li menm m ap kenbe. Ki se Fabienne 1 1 1 1. Ok, epi m fè, ban m wè, ban m wè. Fabienne 2023. Epi m fè kontinye. Wè yo di m password la fo, m ka kontinye. Men ni guys, men pati ki enpòtan. Ok, ban m pale avèk nou la pou m mande nou èske nou wè sa m ap fè a la. Ok, di m si nou wè pati sa. Èske nou pozitif? Èske tout moun konprann? Èske nou pozitif? Èske tout moun konprann? Guys, pati sa enpòtan anpil. Di m si nou pozitif, di m si nou tout konprann. Ok, Jean-Jacques di pozitif. Ba l zoom. Ban m ba l zoom. M ap ba l zoom. M ap ba l zoom toujou. M panse la li ase klè la wi la. Èske nou wè l? Ok, èske nou wè l, guys? La, se pati ki enteresan an. Se la anpil moun bloke. E se la anpil moun bloke. Se la anpil moun gen pwoblèm. Anpil moun gen difikilte avèk kesyon Mezanmi, ban m di l ankò, 10 barcode la, pa pran l. Bon, mwen m di nou pa pran l. 10 barcode la, sispann pran 10 barcode la, paske lè, e pa 10 barcode non, 10 kòd backup yo. E men ni, sa a. Evite pran sa a, paske depi yonn ekspire, li pral difisil pou renouvle yo. Ok? Pa pran sa a. Ou ka toujou pran nan dezyèm, men aplikasyon m pral fè w itilize a, ou pa bezwen itilize sa ankò. Dayè, li pa yon obligasyon pou gen de a, ou ka gen yon sèl. Klike demande d'authentification. Gade kisa l di anba a, li di, télécharger ou utiliser une application d'authentification de votre choix pour générer des codes sécurisés. Ok? Yo di de votre choix. E sa k fè Google Authenticator a, se pa li menm sèlman ou ka itilize, non. Gen anpil lòt ke ou ka itilize. Si w pran 10 la, li p ap bon. Se pa bon li p ap bon, non. Lè 10 la fin epuize nan men w, li pral difisil pou rejenere yo. Ok? Li pral difisil. Epi guys, ou klike continuer. Ok? La m rive, m klike continuer. Gade sa yo mande m la, yo di m konsa, donnez-lui un nom. M ap ajoute yon application d'authentification, yo di pou m ba l yon non. Non m ap ba li, m ap rele l Fabienne. Ou menm ki gen plizyè moun ke w ap ede, ou ka download yon sèl Google Authenticator, epi sou li ou mete plizyè kòd. Men lè w ajoute kòd yo, make sure ke ou mete non chak kòd ki koresponn. Pa egzanp, si w gen Jacques ki vin kote w, ou gen CBP, ou gen Google Authenticator a sou telefòn ou, Jacques vin kote w, ebyen Jacques pa gen telefòn, smartphone ditou, ou pa ka enstale l sou telefòn Jacques, men fò w fè l pou Jacques kanmenm, ebyen rele bagay la Jacques. Epi, lè w prale sou Google Authenticator a, ou pral nome l Jacques tou. Paske, si w gen plizyè moun ki vin kote w, fò w ka diferansye tèl kòd se pou kiyès li ye. Nou pral wè sa m eksplike nou an. Epi w vini la, guys, ou fè kopye. Ok? Ou vini la, ou kopye. Mwen kopye l. Lè m kopye l, di m ki kote m pral avè l kounye a, lè m fin kopye l. Di m ki kote m pral avè l lè m fin kopye l. Ann ale, guys. Di m ki kote m pral avè l lè m fin kopye l. M prale nan 4 la? Non, m poko ka nan 4 la. Ou wè kòd sa, men ni kòd sa la a, se li pou kopye a. Ou wè w klike sou kopye, otomatikman li kopye. M pral avè l nan Google Authentification an. M prale nan Google Authentification an, mwen sou telefòn mwen. Guys, n ap pran kòd la, nou pral paste li sou telefòn nan. Ok. Sa, m jije ke nou wè sa, ban m retounen sou li. Ban m retounen, ban m stop sharing right there. Stop. Ban m mete telefòn sa off. Make off. Ok. La, mwen pral pataje ekran m la ankò. Mwen pral pataje ekran m la ankò paske mwen pral paste kòd la. Oh, apa m pa off. Sorry. Make off. Mwen la, mwen pral la. Oh, apa se Wendy. Wendy! Wi, ban m reclaim host la nan men w. Ok, se Wendy m te mete host. Ok, mwen claim host mwen back. Ok, la guys, mwen prale pataje ekran m nan la ankò. Screen. Sa. Epi vwala, mwen gen ekran m la ki afiche nòmalman. M panse nou wè ekran, guys. Ki kote m prale, guys? Mwen prale nan sa ki rele Google Authenticator. Se la m prale. Kisa m pral fè nan Google Authenticator a? Mwen pral paste. Wè, guys, li fasil anpil. Li fasil, se li pou nou itilize, se li ki pi bon, se li ki pi. Mwen vini la a, wè, m gen plizyè kòd la deja. Tout kòd sa yo, se moun ke mwen ede, ki pa gen posiblite pou yo jwenn kòd la, se tout moun sa yo ke mwen ede. Ok, ou klike sou ti siy plis la la, ou klike sou Enter a set of code. Yo di, gade la, nou wè yo di account. Lè yo make account lan, mwen pral ba li yon non. Mwen pral ba l yon non, mwen still ap rele l Fabienne. Paske mwen bezwen lye l avèk li. E la, ou wè lè m peze dwèt mwen la, m fè yon ti peze dwèt mwen, epi li pral di m kole oubyen paste. Ou wè li di m paste, mwen paste li. Oh, Jesus. Talè, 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 tann mwen. Ban m retounen la ankò. Tann mwen, guys. Mwen pral rekopye li ankò. Mwen pral rekopye li ankò. Tann mwen. Nou pral rekopye sa ankò la a. Kopye. Sa sipoze monte. Nou pral paste la a. Panse nou wè. Ok. Wè se sèlman sa k ap monte la. Talè guys, talè. Li ta sipoze paste la. Bon, m ap pran sa dirèkteman. M ap kopye l la. Kopye. M pral sou telefòn nan la a. Ok. Pa al chèche memorize l, guys. Pa al chèche ekri l. Se jis kopye li epi paste. Ok, men l ap paste kounye a. Ok, l ap paste kounye a la, vwala. M panse nou wè kòd la kounye a. Nou wè, guys, kòd la monte. Èske nou wè kòd la? Otomatikman, mwen fin mete l, epi mwen fè add. Ok, mwen fè add. Gade, nou pa wè Fabienne nan anba a? Men Fabienne nan. Men Fabienne nan, men kòd la. Wè, li pral ba w yon kòd chak 10 segonn. Nou wè l? L ap ba w yon kòd chak 10 segonn. Wè, m ap kite l mache menm pou nou ka wè. Paske sa li menm li vrèman bon. Lòt la li menm depi yonn ekspire, l ekspire nèt. Sa li ka ba w 1000 kòd pandan jounen. Paske chak 10 segonn li wè l vin tou wouj. Epi li pral vin pase tou ble. Otomatikman li pase tou ble, li ban m yon kòd. Men kisa w fè guys? Ou klike sou li, ou kopye l, epi ou retounen nan CBP One nan. Ok? Otomatikman ou retounen nan CBP One. Mwen menm sa m ap fè, m pral retounen kounye a nan ekran an, kote m te kite CBP One pou m te mete kòd la, se la m pral ajoute l. Bon, lè a ka gentan fè m defo, 10 minit lan ka gentan, 10 segonn lan ka gentan pase sou mwen, epi l ekspire, mwen menm se la m pral ajoute l. Mentnan kisa m ap fè? Mwen pral pataje sa ankò. Mwen pral pataje sa ankò. Mwen pral vini la, mwen pral just li kòd la. Ban m jis li kòd la. Bon, kòd la gentan ekspire, guys. Se yon lòt m ap oblije pran. Ok, mwen pran kòd la la ki se 685 986. Alright, alright. 685 986. Li prèske ekspire sou mwen la. Ban m fè submit. Ok, guys, li pase, li pase. Kounye a, ban m retounen la, ban m rete la sou telefòn nan la. Mwen pral retounen kounye a, mwen pral retounen kounye a la nan telefòn nan. Paske la yo di m konsa pou m ajoute yon lòt metòd, m p ap ajoute lòt metòd, mwen jis klike kontinye. Epi m fè aksepte e kontinye. Epi vwala. La nou fini avèk CBP One. La mwen pral mete m off kounye a la pou nou kapab wè kòman nou menm nou kapab. Non, m ap rete sou telefòn nan. Ok. La a, men kisa m fè, mwen retounen back nèt sou CBP One. Mwen retounen back nèt. Paske m fin kreye tout bagay. Depi m fin mete kòd la, account mwen kreye. Mwen klike sou login. Login. Mwen pral mete password mwen. Mwen pral mete account lan avèk password la. Ke se te fabiennealias@gmail.com. Li pran ti tan, CBP One nan pran ti tan. CBP One nan pran ti tan, ok. La mwen gen l monte kounye a. Wè la, account mwen fin kreye, sèl sa m gen pou m fè, sèl sa ke m gen pou m fè, se sèlman, ok. Pa tande w non. Oh, gon moun ki di yo pa tande m. Èske nou pa tande m? Fè m konnen si nou pa tande m, paske si nou pa tande m la, e kòve m ap fè. Èske nou tande m? Fabienne, ou tande m? Fabienne, fè m konnen si nou tande m. Fè m konnen si nou tande m. Ok, alèz, pozitif. Tout moun yo di yo tande m. Ok. La kisa m fè guys, mwen vini la, mwen pral tape Fabienne. Mwen gentan gen tout enfòmasyon, m gen account lan kounye a. Mwen tape Fabienne alias @gmail.com. Epi m pral mete password la. Se Fabienne 1 1 1. Epi vwala m antre. Oh, oh, bagay la di password la pa bon. Oh, oh, gade sa m ekri. M ekri, anhan, m ekri Fabienne, not Fabienne. Ok? Ban m korije sa vit. Fabienne, vwala. Fabienne alias. Mwen pral mete password mwen. Anhan, anhan, anhan. Ok, nou wè guys, mwen pase kounye a. Nou wè m pase. Gade, nou wè kisa yo mande m la, yo mande m kòd la. Wè, otomatikman yo mande m kòd sa la, kote m ap jwenn li, m ap jwenn li nan Google Authenticator a. Sa m fè, mwen fè sa pou m ale nan Google Authenticator a. Wè kòd la, men kòd la. Se 632 472. M retounen la, m tape 632 472, submit. Yo di m kòd mwen gentan ekspire. Sa vle di fò m retounen ankò. Men ni, kòd, bon, kòd la te ekspire. Se 960 598. 960 598. Submit. Nou wè? M pase alèz. Sa vle di chak 10 segonn, bagay la li gon kòd ke l ap jenere. Chak 10 segonn. Epi se lè w rive kounye a la, ou prè pou al fè demann otorizasyon de vwayaj la. Lè m klike, m klike sou Traveler, m klike sou Air, mwen fè kontinye, mwen klike sou Advance Travel Authorization, kreyòl ki pi fasil pou mwen, m klike sou li, mwen klike sou mande otorizasyon. Toujou sonje klike sou mande a, paske se la li pral ba w posiblite pou ajoute non benefisyè a. Menm si w wè li ta di w, li pa ba w posiblite pou ale nan pwofil, anile, m p ap anile sa. E, bon, nòmalman, li ta sipoze ban m yon kote pou m klike pou m ale nan pwofil. Si w wè li pa ba w kote pou ale nan pwofil la, vini la, klike la. Ok? Vin klike la. Ou konn poukisa l pa mande m? Paske m te gentan antre non la. Lè w vini la, w chanje non an. Mwen mete Fabienne Alias. Fabienne Alias. Toujou sonje, gen anpil moun tou ki ap fè l. Gen moun ki te tèlman gentan voye CBP One nan ale avèk yon non, m gen enpresyon depi w pa t vin la pou w vin chanje non an, chak w ap voye l ale, l ap di w pa jwenn dosye a. Tout sa yo se de bagay teknik ki ka bloke nou. Tout sa yo se de bagay teknik. Ou sove, epi la ou mete alien number a. Alien number a ki toujou kòmanse petèt pa 332 oubyen 1 1 1 1 1. Epi ou fè kontinye, kontinye, wè yo kite m pase, epi se la kounye a ou pral skane foto w.